Monchè man, depi maten man, m lage yon videyo man, pa gen moun ki janm gade videyo non man. Alò, men se tout moun ap fè egoyis man, ap fè arivis man. Kèt mesye. Oh, kiyès k ap rele m la? Oh, Francky, Francky, Francky. Alo, Francky, sa k ap fèt la? Yeah, sa k ap fèt, man? Yo, m fèk sot, yeah, m fèk sot gade videyo yi, baz. Pa pase maka sou mwen non, baz. Abòne yi, baz. Abòne yi, pa pase maka sou mwen non, baz. Ok, m ap abòne, m ap abòne, m ap abòne. Konnen bleu fò ye, baz. M kontan tande w tou, man. N ap pale, man. Ni mwen tou, m kontan tande w, baz. N ap pale, man. Ah. M p ap abòne, misye, monchè. Fò misye toujou ret anba, men fò m moute, man. Fò m moute, man. Sa vle di, fò m moute, man. E konsa l ye, man. M p ap abòne misye, man. Makak? A ou pa ka lon grenn fig met nan men. Jan nou sot gade la, se yon ilistrasyon sou kòman nou youn ka ede lòt rive. Pase sou rezo sosyo yo kounye a, se yon kesyon de si w pa like mwen, m p ap like ou, si w pa gade m, m p ap gade w, e si w like mwen, m p ap like ou, oswa m di m pral like ou, m pa like ou, oswa m di m pral abòne, m pa abòne. Sa vle di nou youn bezwen rive avan lòt. Se kwa ton pwoblèm, hein? Mais, j'ai pas de problème. Ou pa wè ki pwoblèm? Tu vois pas quel problème? Tu vois toutes mes vidéos et tu mets pas de j'aime, hein, tu mets pas de j'aime. Tout tan ou de wè ou ka ri kakakakaka, ou pa vle pou mete j'aime. Non, sa pa sanble ou j'aime. Gen travay a ka fè, ou pa mete j'aime la. Oui, je Pa mete, comprends. mete yan di ou. Pandansetan, li pa sa. Li pa sa. Li pa sa. Paske ban m di w yon bagay. Avan rezo sosyo yo, tout moun te konn ap gade videyo. Nenpòt videyo ki tonbe, tout moun kouri al gade. Men pou kounye a, poukisa kounye a, tout moun ap jwe legoyisite, tout moun ap jwe lipokrizi, hein, pou youn pa al gade videyo lòt, sa vle di si w pa like mwen, m p ap like ou, si w pa abòne, m p ap abòne. Ou ka twouve videyo sa yon ti jan rizib, men l pa rizib. Li pa rizib. Paske tout kounye a, tout moun nèt kounye a, anpil moun k ap fè kòb sou rezo sosyo kounye a. Gen anpil moun kounye a, se rezo sosyo k ap ede yo. Hein? Gen anpil moun kounye a ki gen anpil talan, ki gen anpil talan, tande talan, talan. Men akoz ke yo pa gen gwo renome, pa gen pèsòn moun ki vle gade videyo yo oswa pou yo push yo. Ou konnen, ti jèn bò lakay ou a, ki toujou ap mande w 5 goud la, ki chaje talan, ou konnen avèk rezo sosyo yo, ou konnen li pa t gen dwa pa janm mande w 5 goud ankò. Si w te ede l, si w te push li, si w te gade videyo l yo, bay on like, 1 kòmante, ou panse 5 goud li t ap mande w, li pa t ap janm mande w li ankò? Hein? Ou pa konnen sou rezo sosyo yo, si nou youn, si w vle ede m, m ap ede w. Mwen menm avè w, m ka fè w rive milyonè, ou menm ou ka fè m rive milyonè, nou tout ap gen kòb. Poukisa se ou menm ki vle pase devan? Poukisa si se pa ou, p ap mwen? Hey, lavi pa konsa. Lavi se nou youn ede lòt li ye. Se pi gwo mwayen kounye a pou moun ka fè kòb pi fasil, san l pa al vòlè. Avèk talan, avèk sa l genyen nan li kòm don Bondye ba li, avè l li ka rive byen lwen. Men, poukisa ti jèn nan gen talan, si l pa Rutshelle, si l pa lòt moun yo, m pa gade moun sa yo, ou konprann, paske yo gentan vole deja, men se moun ka fenk vini yo, se yo m gade. E sa fè ke sou paj mwen, chak moun ki moute sou paj YouTube mwen, l abòne m, m abòne l tou. E pa gen egoyis ladan l. Pa gen egoyis ladan l. Ou abòne m, m abòne w, ou kòmante m kòmante, nou fè yon echanj. M panse si 1000 moun, si 10 000 moun te fè l konsa youn pou lòt, m panse ke nou t ap lwen. Men, lespri degoyisite a nan tèt nou deja, pase nou youn bezwen moute sou lòt, se sa k ap kraze peyi a. Hein? Depi m anlè tèt ou, ou pa gen dwa janm moute tou. Fò w ret anba, fò w toujou mande m 5 goud, fò w toujou mande m 10 goud, fò w toujou ap gade live mwen depi mwen, pou m pa tan pou sou ou. Hey! Lespri sa a fò n retire l. Eskize m sa m pral di a, m al gade nan paj Rutshelle, e lè m gade tout moun ki abòne nan paj Rutshelle yo, Rutshelle pa abòne yo. Lè m al gade tout moun, lè m al gade Rutshelle, li just abòne lòt moun kòmsi gwo atis parèy li. Men ou menm ki gen ti talan w ap abòne l la, li pa abòne w paske li pa konnen w bro. Hey, fò nou aprann ede lòt monte. M panse ke avèk sa, n ap rive pi lwen. M p ap rete plis, m konnen gen anpil moun ki pral kalonnen m oswa yon moun k ap kontan konsèy sa m bay li a. Fè yon gwoup, fè yon gwoup WhatsApp, fè yon gwoup moun ki gen talan ki sou YouTube, yon 1000 moun, m pa konnen. Fè yon gwoup, epi nou youn ap ede lòt. Ok? M panse l ap vrèman bon. Se Imajine w sou Facebook, sou YouTube, se yon bann moun mwen ki konbyen moun ki abòne yo, konbyen mil moun ki abòne yo, 10 000 moun, 13 000 moun ki abòne yo. Pa gen anyen dedikasyon moun nan ka pote. Pa gen anyen de fòmasyon moun nan ka pote ba ou. Hey, imajine m pral pran pitit mwen pou m mete l chita pou l ap tande nenpòt moun. So m p ap fè sitasyon. Hein? Beleza pou moun ki gen talan yo, ki gentan moute yo. Beleza. Men gen anpil moun ou pa wè sa yo genyen ke yo ka ba ou ke di betiz, ke di tenten. Epi lè w gade w wè moun anvayi yo. Just pou ri. A sa w ap pase tout tan w ap ri. W ap pase tout tan w w ap gade videyo moun k ap fè w ri pandan se tan w pa gen anyen nan tèt ou, ou pa gen anyen nan kràn ou ki kapab enstwi w pou kapab menm pataje ak pitit ou. Pa gen anyen ou ka pote bay moun. Se gade moun k ap di betiz, se gade moun k ap fouye, se gade moun k ap pale. Ey, w ap fè tout tan w ap ri. Fò w reveye w. Fò w manyen ou menm tou. Hein, pote yon bagay de enstriktif pou moun. Manyen ankouraje lòt moun ki gen bon bagay lakay yo. Ok. Sa vle di ke ou menm, sa vle di se nou youn ede lòt. Si moun nan pa gen anyen enstriktif pou l ka pote ban mwen, m p ap gade w. M pa pral like ou, paske m pa ankouraje medyokrite. M pa ankouraje medyokrite. Ok? Se te Joseph Francky Chéry ki t ap pote ti konsèy sa pou ou. Men anpil chay pa lou! Po! Pou lòt videyo.